Jimmy, m pa konnen w. Nou se yon gwoup ansanm, sa fè lontan. Bon, m respekte w. Ou respekte mwen, men m konn anpil moun sou gwoup la. E m konn istorisite gwoup la tou. Mwen menm mwen se Jean Senel Saint Just k ap pale. Èske w konprann mwen byen? Nan vi pa m, m pa janm fè manti sou moun. Petèt anpil moun ka gen pwoblèm ansanm avèk mwen paske m se yon karanbouk gran djòl, m se yon nèg mwen menm m ap lage l jan l ye a san filtè. Èske w konprann mwen byen? Anpil moun nan peyi an, yo pa sensè, yo pa viv nan transparans, so yo kapab toujou gen pwoblèm lè m lage yon verite. Men m gen 3 kesyon m ap poze. Al gade orijin Netty, al gade orijin Claude Joseph, epi al gade ki rapò Netty te devlope avèk Claude Joseph. Mwen menm sa pa enterese m fanm a gason k ap koupe oubyen gason a fanm k ap koupe. Sa pa enterese m mwen menm, paske se yon bouzen m ye mwen menm, sa pa enterese m. Tout moun konn sa, je bois, je bois ma grog, je vis ma vie, j'attends ma mort. This is bullshit, ok? Men al gade 2 bagay sa yo m di w la, epi mennen yon envestigasyon, mennen yon envestigasyon. Gade 2, 3 semèn avan Netty mouri, e nan sikilasyon Netty, e sikilasyon Claude Joseph, ki kote yo te konn ye? Ok? Al gade sa. Enben, frè m, ban m di w bagay, mwen menm m ap di l. Nou pa vle di verite a, n ap kase fèy kouri sa, Sen Jis di l aswè a. Men Netty te konn Jovenel pral mouri, paske Netty te wè yon mesaj sou laptop Claude Joseph kote pawòl la te gentan pale. Èske w konprann mwen byen? Jodi a n ap pran pòz inosan nan la repiblik, n ap akize tout moun, n ap akize moun ki sensè, n ap akize moun ki gen diyite, n ap akize moun ki gen konsyans. Mesye li lè pou nou sispann. E mwen menm fò Netty jwenn jistis nan peyi sa a. E sa w wè m di w yo la, si vrèman vre mentnan gen jounalis k ap fè envestigasyon nan peyi a, al ankete sou sa m di a. Se pa raketè non. Bon jan jounalis k ap fè envestigasyon, al ankete mentnan sou sa m di a. Pi devan, si se manti m t ap fè, mwen menm mwen pare pou santans k ap vini pou mwen an. Jean Senel Saint Just ki t ap pale. Bann motherfucker, bann vakabon, bann sanzave, nou pa gen anyen peyi ke n ap regle, se detwi moun, tiye moun, vann dwòg, fè kidnaping, ou konprann, pa gen anyen k ap regle. Bann sanzave kote nou ye. Fout lage verite atè a, paske m gen 2 semèn m ap mande pou nou ban m pale, nou pran pòz nou pa konprann. Nou pran pòz nou pa okipe mwen. Nou pran pòz mentnan se yon ryen ke ryen mentnan ki vle pale a. M pa yon ryen ke ryen. So mwen menm m fè yon silans, m fè yon kanpe, men m se yon nèg ki nan politik, m fè politik mentnan tout nèg konn sa. M se yon ansyen kandida pou depite pou sikonskripsyon Okay avèk Île-à-Vache. M t al nan eleksyon, m pèdi. E m gen anpil zanmi mentnan sou gwoup la la ki konnen sa. E m gen kòlèg ki te nan eleksyon ansanm avèk mwen ki sou gwoup la la. Èske w konprann mwen byen? Men kòmsi m ta di w nou pran Jean Senel Saint Just, lè l di yon bagay mentnan se yon ti vakabon. Mesye, m gen pawòl pou m pale nan peyi a, tande, bann motherfucker, bann sanzave, bann vòlè. Fèmen bèk nou si n pa gen bagay serye mentnan pou nou pale. Sispann pale kaka nan peyi a. Paske maten, midi, swa, depi l jou, nou monte sou yon gwoup, n ap pale fatra, n ap pale kaka, mentnan ryen de serye mentnan ki va itil la repiblik. Mwen pale bagay ki pou itil la repiblik. Mwen pale bagay ki pou retire peyi sa a nan labou santi ke l ye a. Mwen pale bagay ki pou fè peyi sa a rale yon souf avèk pil jèn ayisyen, ayisyèn, konpatriyòt nou yo k ap leve mentnan pati mentnan kite peyi a. Mwen pale yon bagay pou kidnaping nan kanpe. Ok? Sispann, bann motherfucker. Bye bye.